Ça, Guy Philippe sentit. Est-ce que Guy Philippe s'en que Livre refait une autre bataille, même Jacques l'a fait bataille 2004 contre un président J.B. Aristide Est-ce que Guy Philippe dit le prêt Est-ce que Guy Philippe s'en tient que le paraît Est-ce que Guy Philippe s'en que la capacité, les moyens en main pour mener une bataille Guy mener l'a bataille 2004 contre régime de la Valasna"? Piske, padan fèt nouèl nan la, Gifilip Kitap fèt toune vireron nan gran süt peyi, msè fèt de gwo deklarasyon, msè mande pep Haitien, pou leve kampe kont Ariel Henry, apati 1 janvye 2024 kap rive la. Apati 1 janvye 2024 kap rive la, ki pral makè 200 vèl anè, en depo dans peyi dè nou, Haiti, Guy Philippe a demandé aux dans quatre coins pays d'Haïti, nord, sud, l'est, l'ouest, pour les VKP, pour déchouquer Ariel Henry. Parce que selon Guy Philippe, les faits qu'on est que Guy Philippe n'est pas dans l'élection, c'est pas peuple qui mettait là, mais Ariel Henry, peuple n'a pas dû s'y tirer à cause de ce qui passé dans notre pays. Insécurité qui est là, grand goût qui est là, misère qui est là, violence qui est là, Pouvoir emplacer peu la pas responsabilité. Et on le voit encore, G Philippe fait qu'on est que, question insécurité qui est là, l'ica résout dans 90 jours. Debut la police en moyen, Début la monsieur Damlamé au moyen, debut la monsieur a au yo, moyen, il y a résolu ça comme insécurité. Et prêt pour le passer sous fiel, quel que soit le monde qui a fait en quoi, la qu question. Délivrance haïtienne. Quel que soit le monde qui t'avait voulu barrer le changement haïtien. Et lui-même, il prêt pour le cap à passer sous entrain, mon zayou. Et il dit clairement, il connaît habitier comme déjà. Et il continue la bataille. Et il connaît bataille. Et il dit, c'est qu'on fait qui fait. Dit, kifè, et c'est qu'on fait qui continue à faire. Pendant ces temps, il passé prend tout. Un seul colonel, il m'a rébu qui demandait avec Philippe pour poser, poser et Philippe, et qui Philippe dit que, les pas carités à pour le roi que que Matissan, pèpe Canaran, pèpe Nannor, sud sud, Pepe ici à travers le pays, a passé de misère, et je dis un les campés pour le capable et l'annoncer, le 1er janvier, là, au Gonaïve, le 1er janvier, Philippe dit, quel que soit, le prix à payer, la présidente anglo-naïve pour la célébrer 220 années et de pays Elle dit, « Je l'ai répartie pour tout le Et quel que soit ça sac à Paris-Tannis, elle n'en pas pour l'Église, préparé pour tout Je dis, « Est-ce que Philippe dit que les anciennes non bataille je ne pas a dit, à la guerre comme à la guerre, est-ce que Philippe dit que les prêts à Eske ki Filip di ke li pre pou l'goumen, el kon l'goumen, jan l'diyan. En tou ka, zanmète nou yo, jan l'diyan, a yè l'Henri, ki samble la, pral ge an pil problem nan de yèl. Ki pral ge an pil problem nan kol, paske, pa bliye, akwa 21 désem nan de jarebe nan bout. E ge an pil akta ki di ke, e, a yèl pral ge rete, e yo voilà pral komanse avèk de mobilizasyon, apati de 1è janvye. E vwa la ke ki Filip mande peplè an, Dans tous les quatre coins du pays, est-ce qu'on nous le rejoindre On est en 2024, on est de bouleverse, on est de tension, on est de panique, on est de souffrance en pays. En tout cas, ça nous sommes Bon, c'est que nous participons à une très belle émission. Ça ne m'a pas de s'assassiner président Jovenel Moïse. Côté que Jouge Walter -Jou et Voltaire a arrangé le comité de Jean-Jacques pour le capable pas de ke, Henry, et jean ke, jean ke, ke avec Ariel Henry, pour le ensemble de monde qui n'ont pas le Ariel Henry. Et jean que jean que je ne sais pas, je jean sais Monsieur je ne entre M. Clément entre sais pas, entre Léon Charles, pas, je sayo sais pas, je ne sais Ki ka patounen an kon. Lèm di patounen an. E pa mou yon. Men ki ka tou alè nan depo. Ki ka tou alè penitansi nasyonal. An tou ka jodi an. Dezi vènes. Nou prè batipon trè bel emisyon. Komanè gè zanmè. Bles fityasyon nou la nan fè rezistans. Mou kontè rejwen nou nan mitajounen an. Kote nou prè al gade avèk zanmè. Internet tou patou ki mwen chè mè sak nouvel. Bles info panye nouvel. Nan analiz nou yo. Pou dekorti ki ak yo. Sityasyon ki gen apè ya. E pozisyon. ke Guy Philippe ki se te pase pre de 7 an poske le one gri fe 6 an e kelke mwa nan prizon ou ta ka di li fe 7 an nan prizon mm -hmm. li pre baton pe eh, de ren pou batay pou annonsi de batay, de delivrans pou sauve la republik pou gade avèk la republik nan situasyon difisil ke republik la konen ki pare tre difisil e tre konse Poutan, kesyon yon sekurite a, brez pitason ki ap valiteren. E nan informasyon ki gen nan la riyatou, ta fe kwe ke komiser JNS Miskadin nan mouman ki yo ta fcheche liyo, an pil moun de di, se swa si kaye bokor ke JNS Miskadin ta ale, men gen informasyon ki revele, se avek Guy Philippe ke JNS Miskadin yo tal konserte nan, li, nan nivou pyo we, kouman yo kap permet ke liberasyon peyi da iti an nan kesyon gangnan de kap abrive tout bonbe. Nouvel ke nou dwe konfume Avec les euh, amis internationaux, confrères nous, Banat, Daniel, jeune Libération, yes. c'est l'information que oui. nous yes. gagnons en bas de nous. Exactly. Nous recevons la nouvelle avec quel content et nous disons la c'est Merci parce que vous prenez conscience. Vous devez comprendre qu'un journaliste, l'idée doit dans le métier pour le travail et permettre que tout le monde qui à travers le monde informé de ce qui a passé dans le pays. C'est vrai que vous avez réclamé son dans mes familles. men yo ki te banat Daniel anvi ki te kolabore avèk av, av, nou nou bon boutan nan radio Mega e ki ta pral fè chumèl ki a travè nan radio nou lòt radio nan kapital la ki se radio Rega ke nou kote ki pou Nek Gren Namouda e Mert Morin Blessures Point ça, émission pour Bon, il est clair et certain que ça va faire ensemble de points qui est vraiment bien animé, émission ça. Pendant que la avec chaque crème s'ennuie, qui eux-mêmes remettent travail, qui mettent ça en nouvelle. Blessés, faux points et nouvelle plus capable, émission ça partager et quitte au commentaire, fait nommer en pile et ça et est en tenue. avec nouvelle triste ça, c'est la mort. Un sénateur comme une là qui sait et blaise Bon, assurément, c'est même formé avec moi. c'est que parce que des boutillons blessés, blessés. Et qui bâtit la ville, et qui le... était dimanche 24 décembre, non? vous l'ouvrez, lundi 25 décembre, que il juge de paix, le juge de paix dans la commune de Carrefour, il a fait constat légal, il y a joué un monsieur recevoir un bal dans l'estomac, et puis euh, de là étant, que le d'après le baisse de la ville, et Balsa ça, qui s'est traverser l'estomac en ses liblaise et cal et qui tombé écrasé en machine, pour dire que bon, monsieur rentre la ville, Jiska prezant, informasyon fè kwenk yo, mse pat gen moun avèl nan kaelan, se yon sa juj de pe, ki te veni fè konstan ou e wèk yo e, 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 joun kwa mè informasyon, mè koun ya yo e fè kwenk yo otorite judisyaryo nan nivou e, komin kafou, yo e deja louvri ou anket pou kapap de e, konen vre si konstans nan mòr, deputé, anse deputé Elie Blaise ke nou konen ki te pase kom deputé nan 49e legislati Aysen. E nan ap ditou badan men mwen ken nan, ve apil za kriminalite ke... E nou dan nou e ditou ke Elie Blaise ite elu sou banyè PHTK. Oui, PHTK. Mda di, oui, PHTK maté li jo vè men banyè sa yo. Ke lop mda di ke Elie Blaise, se vwey, Et c'est, on dit que, est-ce que les des gros passages brillants, non pas le membre, non pas trop qu'on est que ça, mais sauf que le téléprésenté, c'est circonscription à Kafoulan et que, en plein monde, c'est peut-être comme personnage, non, et qui est passé de présentation. Moi, c'est que ces moments on est capable de voir toute les condoléances, et toutes ces parties, nous bah, et familles, et députés, et libraires, même surtout, en plein monde, qui partent la vie pendant le week-end, non, parce que n'apprennent que... Yon sitwoyen ke mam gade sa konmen formasyon, kote ke bandi rive rentre la kalipa dan weken nan, e bandi eten la vili, bam gade sa bi an tem de detay, bam gade sa tre tre bien. Mwen genye nou weke bandi ki se pati goup Katsana euh, Ozo, touye deti adolescent nan plen nan kote, nou we papa atraver yon video. Eksaktman. E, ki pak akimbe dlo nan jil, kat mwote ki jenke ti moun yote important nan la vil, Euh, se de inosante ki page anye pouwe avek zak kap pati anye dan peyi ya malouzman ke ti moun sa ou pedi la vi yo pi gwo mal ki ou fè se porske ou tap vive nan peyi da iti Emane Et map di klerman ke ankon map toujou pose kèsyon sa map toujou pose kèsyon sa kote responsabilite ekip ki la kote responsabilite ekip ki la lem di ekip ki la CSPN ki la eske ap kontinere te gade Koman ke ne ki ge zam nan meyo, ap touye, ap kidnape, ap viole, ap metedife, sou de A.I.C. Aïsie A.I.C. mbare inou. Monsie dam, monsie dam ki dan l'etat ki la, Ariel Henry, Frantz L.B., Emly Profet Milsé, responsable la meyen, je zagade ke, en se ki da fap e pot monsie dam la meyo, ge un soldat ki moui, e un soldat blese. policiers, je crois que pendant l'année 2024, à la, 23, il finir là. Si je ne me trompe selon Lionel Lazar, responsable et Sinabroa, il parlait de po 35 à 36 policiers qui mourent pendant l'année 2023. Est-ce que nous disons que France LB, qui ça nous prend comme responsabilité Est-ce que c'est un 300 soldats qui a venu en... En février, hein? est-ce que c'est un 5 000 soldats pour policiers qui et pas dans le premier trimestre année 2024? Est-ce que c'est un temps pour mener bataille contre la question de l'insécurité dans le pays? Là? Je veux dire, l'insécurité physique, li c'est le plus gros problème qui existe dans le pays. Là. Et je crois si que si nous avons touché l'argent de tax la taxe, nous avons tout les privilège qui existait 1,600 monsye dam la me ki la yo. Ya peye chak mwa. Chak mwa peye yo. Sa la jo taks malek malerese yo. Jo diyan. Li pa normal. Li inakseptab. Pou ke chak jou ki pase. Ne ki ge zam ilegal nan me yo. Ap epose pou plewan na peyan. Li inakseptab. Pou ke de swa dizan de dirijan ki la. Yo rete ap gade. Je fais un complice dans l'action criminelle. Je dis à Haïti, c'est invisible. Rêve chaque haïtien, c'est qu'il est payant. Il cherche la vie mieux. Et je crois que c'est dans l'optique que Philippe dis lui-même. Ce qu'il lance lancé, lui qu'il est dit, c'est qu'il a comme insécurité, c'est qu'il a comme violence dans pays pays, c'est qu'il a comme misère dans pays, qu'il est capable de résoudre. Depuis que il est bon, il est clair yon situasyon ki politik, li bezon de desisyon politik ki kabe rezout problem gen la, ki se insekwite generalize ki nan tout peyi ya. Bon kote, M. Damou ki nan pouvoi, yo pa gen volante politik pou yo adre se problem nan, paske yo konen rezout problem insekwite, li tou mette fin nan sikl pouvoi ki yo gen ya, ebe, yo kenbe insekwite ya kom gwo zanm ki yo gen ya pou konti yo fe sankoule E yo mèm pou yo konsolide pou voyo avèk internasyonal la. Bi Filip nan nivou pal, li anonsè, 1 janvye, mouvman ki dwe intensifye nan tout peyi ya, e se yon sin ki pral moutre internasyonal la, ke a yisien, yo pa kapad ankon avèk kèsyon yon e sekiwite ya. Ki pou wal fè moun yo komprende, se nou mèm, a travè opinyon, a travè analiz yo, kap mouten yon probleme yon sekiwite nan peyi ya, men se moun kap viktim de yon e sekiwite yo, ki bejè pren la ri, 1 janvye kap bin la, pou di non avèk l'insekurite ki ka permèt de moun ki te de militer demobilize. De, de aktuel militer ki nan fos lameda iti ya, ki rete ferme nan kate genyral. Ar Aryer an anwi ap itilize pou garanti sekurite pal, fè nan popilasyon pèk l'insekurite. La polis nan nivou pal, ki pazè moun resevo l'od, le moun yo ap moun ri nan kate defavorize yo, pandan yo resevo l'od de direksyon genyral, de inspeksyon genyral, ki yo konne kaprensoksyon kontyo, si yo ta dwe agi E nan intere popilasyon E ben mwen mwen pense ke Ansem danon sa yo Yo impotant Anpil mwen apose kestyon Mwen lese pita son Ki kote Gifilip jen legitimite Pou la dike, e, Mandela, mm -hmm. bataille, te mobilizasyon sa yo Mwen taka di ke Chekevara Nen son mande la Nan batay Ke yo te fe Sonje ansem moun Se de de moun ki te soti nan prizon Mwen pa beze piyase Mwen vin fè komparison Pou di mwen se pa moun menm rezon Ke yo te pren prizon Avek Gifilip Mwen se de moun ki te soti nan prizon Mwen mm -hmm. te rive kompren Ke te beze menon batay ki ta ap konjou avèk liberasyon pou peyi yo ki ta ap soufri. Si se Gi Philippe ki sote nan prizon, ki ka ap vini avèk liberasyon pou premier republik noire ki te devini indépendant atraver le monde ki mette gou liberté nan mouch ou bien ne kil tu yo pa ket lot pep atraver monde lan ke Gi Philippe li vin fèl ke tout pep haïsyen akompanyel. E wè, pi gou anons ke Gi Philippe fè, se ou gou naiv premier janvier ki ta dwe genyon prezident ki ta dwe vin fè. Diskou L'indépendance ou Gonaive pou desan 20èm anè de l'indépendance pou vin komémorè et, et, et date l'indépendance pari président. Ariel Henry l'ite vin la anè 2022. Son jese nan kouri ke l'ite soti nan kaklidral de vil Gonaive. Et moun la Timonite mobilize toutan pari anè ki fète kontre l'insèkirite a Ariel Henry pak a mette piel nan depatman la Timonite. Se 3 moun ap moun nan depatman moun yo... e moun yo kidnap e sekestre pou apovre ou pren bol ajan padan la polisi prezant e responsable dan gouvernement kontinu ap fe kom. Mwen mè mwen pense sa, li important ke chak sitwoyen ki atrevele moun kelke so apaten nan se politik ke ote genye. Nan kelke so stritu politik ke ote apateni, li mwen viteke nou manye ansam pou nou rezout problem genye la nan peyi mè mè e e e a les videsan. Mwen mwen ese koprende e analize a moun triprise et avosso ki Filip yo. Mwen bon, daye Filip klerman di ke li pa an kampaye Et c'est un droit tout si l'il parle dans l'élection. Et pas que, ok, moun kika empêche d'aller dans l'élection. Bon. Ça, m'bo kwa brivé là parce que j'aime moun yo di yantou. J'aime l'di yantou. Nou pa p'gade aspe sa. Nage pou nou viper nan kèson l'élection, l'élection a fait. Exactement. Mwen soti ke, m'a pose zè kèsyon, eske gen ou honète te nan sa ki Philippe ap di yo. Honète te, eske ki Philippe soti vreman jote la pale la yo Parce que, pas oublier, entre les dire et faire, il y a deux grandes différences. Ou qu'a dit, mais faire sont la réalité. C'est vrai que, il y a des gens qui qui fait 2004 contre Aristide. Mais pas oublier, 2004 par 2023. 2004 par 2024, ça veut dire, il y a 20 ans d'écart. E se menm jan ke Tande blez, tande Batay ke Gifilip tap mene en 2004 la Mpa kwa ke liye trope diferans Amos ke liye pli zan nan peyi ap Tak a make diferans la mm -hmm. Gifilip te mene yon batay Kote an pil moun tap denonse Rejim ou gouvenman la valas la Oui, ge oui, oui Tande, tande, oui Se kap denonsyasyon la fe la yo Te ge en 2004 Petat ke yon pat menm jan Yon pat nan menm nivou Yon pat nan menm nivou Sikilasyon zan yo Sè tou yon gen zam nan peyi ya. Mm -hmm. Da efe nan 2004 a ke kèsyon zam, ni prene sens, toyo, yeah, se la, commence... nan kèsyon gè toyo, kèsyon kidnapping, se pa di yon la, kèsyon kidnapping, se pa di yon la, ki, yeah. ki permèt ke la elaji, je di ya. Si ki filip, i te estime, li tak fon bataye, an 2004, pou te evite ke, si pepla, moun ki pi ba, moun ki pi por vyo, te perdi l'ajan, ki yo te perdi nan kooperativ yo, e, um, sa dout apil moun ap kone sa. Mwen ite mene bat ala nan nivou sa. Mwen apil moun tou, di se blan te itilize Gifilip kontro je mètren Aristide e se blan ka pre-tounen avèk Gifilip nan nivou pou vin fè travali. Wè se nan san sa ke blan tounen avèk Gifilip pou derasine insekirite ke yo mèm, yo komplis nan mète ya, mwen biè kontan si yo vin nan zon sa. Pase jodi, je, je pep Aristian li kalè. Problem nan ap fin rezoun e la prezoun de Pou toutan, pep Aisyen pa ptoune nan sa ankon, e pep Aisyen pa pal d'akon ke se blan kontinu ap mette moun, prezident, senater, depute, e magistra, e menm kazek, asek, ak denege vil, nan diferan seksyon kominal, nan diferan kominyo, nan diferan deporte mayo, se pep Aisyen pral, nan responsabilite l, pwande ou finou rezout probleme sekwite ki gen ap peyab, lesmite san. Oui, mwen mdap di klerman ke, sa moun nou kopran, e map predil ankon, e map persistedil, e mbap jamsispandil. Mwen menm, Mba ble ke Gifilip al, al fesan ele, yon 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 yon, yon ale rapide. Paske mba bliye, realite al diferan jodi. Pe ka Gifilip repon nou mbem, jen repon anse kolonen la, ki ta bde l pou fonpoze an. Non, mba goke voblan ve Gifilip, e mba di ke sa di yo yon pa kapab. Me sov ke mwen mbem, e mse te kelke jwa so sa me Gifilip ki la, pati zel ki an va vide ou sa, e se kompren sa mba di an. Paske mba bliye ke, comme kounia là non, je n'ai a avantage de Philippe kounia là il a cherché gagner, il a gagner comme l'a dit moi encore, il a cherché genye... Ah, voilà Parce que, après kounia, en 2004, il était on dit, on le répétait, mais je dis là, que Philippe a cherché... Et appui pour la légitimité. L'apprécier... L'apprécier la, la on légitimité populaire. Et nous dit, c'est plus mon légitimité à l'apprécier là. La. Et moi, pour tout autre discours, qui, Philippe, on dit, c'est peuple là. Exactement. Est-ce que, est que vous voulez résoudre le problème là Exactement. Parce que pas oublier, pas oublier. Depuis peuple qui campé à verre, ou bon Parce que comme qui dit, voir pep, peuple, c'est voir mon Dieu. Mm -hmm. Ça veut dire, si Guy Philippe sait, voir pep, peuple, la l'apprécier. Sè se... koutan kou jan moun yo mm -hmm. e, e, di nan lò adaza Vox Populi, Vox Dei Eksakteman E Gifilip kou pa kakè la fè Le fèk kè jò zi a li wè kè Gè ou konfians ki tabli la kaj moun yo Anver li mèm Li ap ese gade sa To pou li jwè de sa Mè mm -hmm. kou nan, mwen mèm tou An kone san de sa kè mwen li Nan sa kè demoun rakontem de personaj Gifilip yè yon Mwen pa doutè kè Sil jwèn

nan onsel kok. Gifilip son politisyen, Gifilip avan politisyen, son ayisyen, ti santi egalman tout sa ke ou men mwen men li men enou tout ap santi kom problem ki yande dan peyi ya. Gifilip se yon ansyen ofisyen nan la medayiti, li se ansyen wokad nan la polis. Mm -hmm. Sa ve zir, li ge tektik, li ge taktik pou a, abode problem ensekwite ki gen la. E sonje nan tout kampay ke Gifilip tap menen, des présidences pour venir au Sénat, des batailles qu'elle a menées à travers les forces rebelles qu'elle a en 2004, ans. contre un groupe monde qui a les biens et les richesses de la République, qui aujourd'hui servit avec jeunes garçons et jeunes femmes qui nous gagnent dans le ghetto qui mettent des âmes dans les mains pour gommer contre les propres familles, amis, cousins, cousin, voisins voisins qui sont dans le ghetto le seul objectif pour accaparer tout ce que le pays a gagné. Mm -hmm. Mettez-nous d'ailleurs comme des étrangers. Ponsè, wapre je diyan, on se l'objektif ki gen, pou chak haisyen, se wè, ke yo kat ki te pe ya, yo pa bezon konen ki kote yo brali. E se gen, yon kondisyon ki pare pou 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 re ditan yo. Nan mwot batay sa yo, la pritantan pou gen de haisyen, ki yon ve kompren, ke batay sa li gen plasi, di bezon moun ki pou fel kanmen. Di te gen wapat Gi Philippe, di te gen wapat nekot moun, men se Gi Philippe ki, ki te tenkou, Jezi Kris te fel, li te bay tenkou yon sakrifis, pou te pwemet li men nou men yo tout te gen la vi, Ebyen, eh Gifilip li anton ni. De sotil nan prizon, de ka rentre nan kaj li. Li devete l'poze, li devete mene la bil prezib. Takouja kolonel, anse kolonel Rebu ap mande la, li pati avet bot, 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 bot Rebu. Rebu pale toutan. Men Rebu, li anton ni, la beye nan pouvoi an kachet. Se de hipokrit, se de koseki anton yo pou vande la republik. Se de trep makiye ki ap fe moun jedou pou nou pe yal ap infondre. E pou spetiz ke kolonel Imre Rebi genyen. De passage li nan Fonsa Meda Iti. Jodi, nan pouen de soulevman, nan pouen de revolutyon, ou ta jwen oneng, ta kou Imre Rebi nan tep, ki ap fe apel a la konsyans mwen kote populasyon, pou di moun yo nou te fe 86, ki te premet jodi ya, kesyon la meke nap pale ya, an pil moun te wel te pare pre mal. Men jodi, apre, 94, mwen te anten pou la me a te dispare net, la me a te kreaze, sou jan betren Aristide, swa pou yon rezon ou bi yon lot. Ansem de jen naso e jen fom, ki te de, de, depi yon de, neg ou bi yon fom deside al nan lame, se pwoske deside ou di oui ou sermente a zame pou kontime servi peyi ou. Se pou sa, on ekite militer, ke lame a pa egziste, l'e toujou ete militer. Ansem moun sa ou de zon ete ou disponible, nan batay kapret la. Pou oryante yo, pou ansen militer ou pal nan gang, pou pa al fè taktik pou goup ganyo, mè o mwen fèmèd kè tout moun kè va kè li, libe-libe, avèk aktivite yo, blèz fide son. Mwen mè, mwen, mwen, mwen toujou di sa kè, sa kè mè mè toujou di si, se kè, Gifilip annonse kè, e mwontre kè li mèm, li pre, e chak fwa kè l'pale, di jou mwontre kè, li genye volante, pou kè problem ki gen la kè yo kapab rezoud. E pou li rezoud yo, avè pep haisyen, pep ki vleyan, pep ki ge volonte, li vle ke problem sa yo, rezoud. El montre ke, apre tout alan lis ke l fe, apre tout etit ke l fe, ke problem ti gen la yo, yo reyel, yo do atre politik, yo do atre ekonomik, yo sosyal. E se si di, nou tout kap viv an da peyi, E mèm si la ki nan diaspora, yo d'akon ke yo diya go problem ki egziste nan peyyan. Pey e problem sa yo, li gen de konsekens nefast sou pep haisyen yon, e mèm si la ki nan diaspora.